jan m te panse bagay yo pa fasil konsa non. M pral oblije kanpe sou bagay nimewo sa. M ap jis veye Widlove lè l nan yon move pozisyon. Bonswa tout moun. Non pa m se Dayana Saint-Cyrius. Mwen jwe nan Twoteni, mwen fè pati de gwoup Twoteni an tou. Non daktris mwen se Dayou e mwen se yon Lari. Wòl ke m jwe nan Twoteni an, mwen panse ke m pap di mwen sa sensèman men mwen kapab fè plis efò toujou pou mwen byen jwe l. M ap pase yon mesaj avèk tout entènot nou yo, tout moun k ap swiv Twoteni e m ap mande nou pou n abòne, pataje e like. Silvouplè mes amours, ede nou avanse konsa tou l ap itil Ayiti. Paske Twoteni, twoup teyatral pou yon nouvèl imaj, l ap itil tout peyi an. Mèsi mes amours. Mèsi pou lòt la. Lè l mare kou sa, menm kou dlo yon fanm, li kanpe l di w, oh, ou pa konn mande kòb sa. Men fanm sa pase pi de mil kòb toutan m ap ba li, toutan m ap ba l kòb sa. Toutan wi, l ap mande plis ke sa, ou pa ba li, l pa di. Bonswa tout moun, bonswa tout entènot. E non pa m se Olson Saint-Cyrius, e non aktè m se Djiboudad Bonflo. Mwen jwe nan Twoteni e m se aktè Revèl Byen Sanswe, aktè prensipal e youn nan moun ki plis sibi nan feyton sa e mwen menm tou k ap mennen sijè a. E sa ke m vin mande nou jodi a, se pou nou kapab pèmèt avèk Twoteni grandi pa rapò avèk sipò nou nan gade videyo yo epi kòmante, like epi kontinye pataje, sipòte nou. Epi rekonpans lan l ap vin yon gran remèsiman pa rapò avèk siksè nou ke Twoteni ap fè, nou menm tou, n ava fyè de gwoup jèn sa yo ki ap evolye nan sinema ayisyen. Kot manzè fè la? Tonnè boule m fò m tiye l jodi a. Mwen menm, oh. E la, e la yo. Yeah, tout moun konn sa. Sa se nèg Chanm Fwad la. Yes, nou bezwen rès bagay yo, nenpòt fason, n ap monte sou YouTube la, n ap gade, n ap tape Twoteni, epi n ap wè rès bagay yo. Se mwen k nèg Chanm Fwad la, nèg sòt la. Yeah. Bon non m se Victor Edmy. Al abòne sou YouTube epi like. Misye, e m rele misye menm. M ap rele misye, e pa m pale a misye non. Bay pwojè m ap pale a misye men apre sa se yon bagay nan pral nan sa misye misye bezwen derespekte m kareman wi. Bonswa tout fanatik Tele. Non pa m se Michel Delix Schneido e non atis mwen se Big G. M jwe nan Rebèl Ensanse. M ap konseye tout fan Tele bòt al abone e pataje bòt paske nou gen nouvo pwojè k ap vini wè sa m di lan. E sèl mwayen bòt pou n te ka ankouraje n plis de travay n ap fè a se abòne, se pataje. Bòt mèsi pou wè nou. Bon mesye! Hey! Bon kote kote m pran la? Kounya la Roxy gentan bay li bay bay Dodji nimewo l. Kounya la ap di m li pa renmen avèk li pa renmen avèk Dodji, li pa t sesi li pa t sela. Bon poko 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 konsa pou tifi sa e sa pou tifi sa nan ye. Bonswa tout moun, e non pa m se Nicolas Sòsyè, mwen jwe mwen nan gwoup mwen fè pati de manm gwoup Twoteni, mwen jwe nan feyton Rivyè de Sanswe a. Non aktris mwen se Betty. Mwen jwe wòl yn m ka di vòlèz, konpèt pòch tou sa epi mwen fè dil avèk gason. Jodi an la mwen vin la pou m vin mande avèk fan mwen yo yon gran sèvis. Mwen vin mande nou pou nou abòne, like, pataje, kòmante e feyton an pou nou paske se sèl fason sa nou ka ede nou avanse. E deja mwen di nou mèsi. Chéri! Bon kounya la gade dat li vire dèyè a li pa janm tounen pandan se tan mwen m fin benyen m chita m ap tann li Gayou pa la l konnen depi Gayou pa la kay pou nou Baby! Bonswa tout moun, non pa m se Loudia Nicolas, mwen se yon aktris nan Twoteni, mwen patisipe nan feyton ki rele Revè byen 1swe. Non daktris la se Loud Love, men mwen se madan Ronald. Zanmi m yo, tout sa m ap mande nou fanatik mwen yo pou n al sipòte mwen, abòne, like, pataje, se konsa ke nou kapab ede nou. Nou konnen an Ayiti, jèn yo, se nou menm ki pou sipòte yo, lè nou wè yon jèn ap eseye fè yon bagay pou l avanse, se sipò pa nou, se nan abòne, like, pataje, se la n ap kapab ede nou avanse. Davans mwen gentan di nou gran mèsi e m ap tann nou tout abòne, pataje, like. Mèsi. M pa soutni m ap soutni w bebe. Tèlman ranje kò m, tèlman ranje kò m anpil. Madanm, ey, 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 non, non, oh! Pwèt, pwèt pito, kenbe pwèt mwen. Madanm santi ap dekole. Ti Michel, ou lou menm kon malad. Cheri, ti bouyon m te ba w maten an genlè li fè w fè yon ti efò tou wi. Mwen se yon aktris Santantoni. Mwen jwe avè Djibodad, se madan Djibodad. E bon non m rele Antoine Suzette. Bon non m rele Antoine Suzette. E m ap di nou sa, se mwen ki toujou ki pi sòt nan feyiton an, nan wòl mwen jwe a. E se yon feyton ke m renmen anpil. E m ap mande pou tout moun al abòne, pataje, like. E tout moun k ap swiv yo, m panse ke yo pral abòne, y ap like, epi y ap pataje tou. E pandan m ap di nou sa, pati moun ki fè gwoup pa nou yo, mwen mande ke pou n fè plis pridan e pou n fè plis efò pou n travay pou n rive kote n vle rive a. E m ap mande sa, m ap di nou mèsi tou, al abòne, pataje, like. Si m prete nèg la yon moso rezèv, fè madanm mwen konnen, menm lè m pa gen papye nan men. Ok? Lè m rive lakay la, m ap pran respè m konn sa. Wi, paske sa gen pwoblèm a e fò l konnen si m ap viv nan kay avèk moun nan, m pa ka viv avè l a manti. Ok? Lè m rive lakay la la, fò m al kote pou m di l sa. Non pa m se Ronald Ronaldson. Ok? Bon, m fè pati gwoup Beni nan nimewo 5 ou 3, m pa konnen non. Vin ladan. Antouka, bon, sa m te ka di, nou tout la m rete kwè se yon sèl nou ye. Ok? Se yon sèl nou ye. Men, tout moun pran responsablite yo. Konprann? Sa vle di, yo mande kote nou, n ap fè bagay yo yon ti jan pi souvan e n ap plis enterese avèk sa pou n ka rive pi lwen. Ok? Mwen di bonswa a tout zanmi, fanmi, kote nou. Non pa m se David Samuel, non datis mwen se Solo. Se mwen ki te mouri nan la puissance de l'évangile. Mwen ap goumen lontan ak Twoteni. Men, pwoblèm peyi te fè nou fè fayit, nou te kanpe avèk, bon, kounye a nou kòmanse avèk yon ekip lòt zanmi. Men m ap mande a tout zanmi, tout fanmi yo, toujou abòne, toujou pataje lyen yo. Abòne, epi mwen di mèsi a tout zanmi yo. Mèsi. Bonswa a tout moun, non pa m se Claude Félix, pi moun ap konnen sou Sexy. Mwen se yon envite referans Atis la. Donk, m renmen inisyativ yo. Mwen swiv nou tou. Donk, m swete ke zanmi nou genyen, zanmi nou, donk, m ba yo ankourajman pou yo abòne nou, like nou. Yon bèl inisyativ la pou nou swiv. Mèsi. Donk.